Vini avèk yon nouvèl videyo pou ou. Yon videyo kote ke m pral pale de teknoloji. Men anndan videyo sa ke m pral eksplike ou kòman e pou w kapab e fè kont Facebook ou an devni an paj Facebook oubyen an mòd pwofesyonèl. Avan ke mwen fè sa, ban mwen ale dirèkteman sou Facebook. Mwen lanse Facebook, li tou lanse. La mwen sou kont ofisyèl mwen an ki se Lovensky Meva. Ki diferans ki gen ant kont avèk paj? Nòmalman, kont la li menm, li gen yon kantite de moun ke li ka resevwa. Pa egzanp, lè w ap gade la, ou wè m gen 5000 moun. Sa vle di ke mwen gen yon kont Facebook. Sela signifie kont sa li menm li gentan satire. Sa vle di la, avèk kont sa, m ka pran 5000 moun sèlman k ap ka gade m, k ap ka swiv mwen, k ap ka kòmante, etsetera. Men paj la li menm, li gen yon kantite de moun ke li ap ka pran. Nan kantite moun sa tou, e m ap ka monetize l, m ap gen plis vizibilite, m ap ka gen 10 000, m ap ka gen 1 milyon, m ap ka verifye l, etsetera. M ka fè sa m vle ladan l, paske avèk paj la, m ap ka fè lajan. Ebyen, lefè ke m gentan gen yon kont, m pa bezwen al kreye yon paj ankò. Men la, m ka tou fè kont sa li menm, li devni yon paj oubyen yon kont pwofesyonèl kote ke m ap ka fè lajan. Ann gade sa ke m ap fè. M ap klike sou 3 ti pwen sa. 3 ti pwen ou wè a la, m ap klike sou li, m klike sou li. La, w ap wè l ban m yon lis. Nan lis lan, m ap chèche kote ke li mande m pou m mete sa yo rele e aktive le mode professionnel. Kounye a la, m ap klike sou li. M klike sou mòd pwofesyonèl ki se twazyèm pati ki gen nan lis lan. Lè m klike sou li, li ban m yon fenèt. Li di m activer le mode professionnel. Li di m konsa ke m ap kapab ganye lajan avèk kontni ke m ap difize sou li, m ap ka pataje, etsetera. M ap ka genyen kontwòl estatistik mwen, etsetera. Paske depi w mete kont lan li menm an mòd pwofesyonèl, w ap gen aksè ke pou pran yon kantite de moun, w ap ka fè 1 milyon view, etsetera, w ap ka fè abòne yo plis, etsetera. Kote ke menm moun sa ki t ap swiv ou an, menm moun sa k ap swiv ou an kounye a la ke y ap tou devni abòne oubyen followers ke w gen sou kont ou an, epi lòt moun ki voye demand ami ba ou, depi w resevwa yo, ki ap vin tankou sa yo rele abòne. Epi m ap klike sou aktive. L ap mache, paske entènèt mwen yon ti jan lan. Kounye a li mande m kisa ke, ki tip de kont oubyen ki tip de paj ke m gen. Èske se mizik, èske se jwèt? Mwen menm kòm se fè m montre nou, mwen m ap nik chwazi yon bagay. M pran mizik e odyo. Ou menm ou ka chwazi sa w vle de kisa ke ou pral pale sou kont ou an. M fè swivan. Nòmalman, li pral mete m an relasyon avèk kèk gwoup ki gentan gen an relasyon. Mwen menm, m pa bezwen twòp bagay, m pa bezwen al rejwenn yo. Se montre m ap montre nou kòman mwen fè kontinye. La, li di m terminer la configuration, et cetera, créer un nouveau contenu. Ebyen la, m pral oblije m ap kreye kontni pou m kapab jere bagay. Li ban m yon bagay, li di m créer un nouveau contenu, ajouter des détails à propos de vous, apprendre à créer une publicité, tout sa ki gen relasyon avèk yon paj. Mwen, m pa deside fè anyen, epi m gade, epi m klike sou nenpòt. La, li ban m yon lòt fenèt. Sa se si sèlman si ke m t ap bagay. M fini, la, tèmina, la, paj la li menm li tèmine, konfigirasyon an, et cetera. Tout bagay sanse fèt. Epi, paj la, m pral montre nou kòman fenèt la ap parèt. Nòmalman, mwen refresh, epi wè, dirèkteman, kont mwen an li devni yon kont pwofesyonèl oubyen m vin gen yon paj. W ap wè m gen 5K followers, mwen ap swiv 526 moun, epi men ni, wè, men ansanm de eleman ke m te difize sou li. Men ni. Sa se sa m difize pandan moman yo la. La, paj mwen an oubyen kont mwen an la, li gentan devni yon kont pwofesyonèl. Sa vle di tou otan ke m ka fè lajan sou li, mwen ka gen fè piblisite, et cetera, et cetera, jan n konn l la. M panse ke nan yon pwochen videyo, m ap montre nou kòman ke pou nou kapab gen plis abòne sou paj. A note ke si paj ou a oubyen kont ou te gen deja, li gen 3000 moun sou li, se lè sa w ap ka fè plis. W ap ka voye demand, w ap ka fè yon seri bagay. Men si li gentan gen 5000 moun sou li, se